Premye minis Kanada, Justin Trudeau mete jenou l atè pou l pwoteste kont move tretman nwa yo ap resevwa nan men polisye menm jan l ap fèt nan anpil peyi nan mond lan apre lanmò George Floyd. Chemiz blan, pantalon nwa, kach nen nwa avèk yon mayo nwa nan men n ki ekri Black Lives Matter, Justin Trudeau montre aklè ke li menm li kont vyolans rasyal, li kont tout move tretman ke moun ap jwenn pa rapò ak koulè po yo. Yon lòt bò, majistra Washington nan fè pentire yon ri ki mennen tou dwat nan Mezon Blanch sou yon longè d'anviwon de 200 mèt an jòn ki ekri Black Lives Matter. Se youn nan gwo siy ke majistra a pwouve ke li bò kote moun k ap manifeste pou genyen ekilib sosyal sa a Ozetazini. E majistra a menase pou l fè gad yo kite otèl kote Pentagòn te mete yo sou lòd Donald Trump lan paske li di an oken ka vil li a pa bezwen militè ki pou kraze zo manifestan. Donald Trump li menm pa t pran tan pou l te reponn, misye te di si majistra a pa trete sitwayen l yo byen, n ap oblije voye lòt fòs ki pou koresponn ansanm avè l, e Donald Trump trete majistra a de enkonpetan. Ou konn youn nan bagay m renmen anpil Lèzetazini, se paske prezidan an li pa tou pwisan. Sa vrèman kreye yon sòt dekilib malgre gen gwo lit, gwo dyèl, men w santi vil yo, yo gen anpil pouvwa, gouvènè yo chaje ak pouvwa, prezidan an pa ka enpoze yo nenpòt sa l vle. M renmen sa. Poukisa Justin Trudeau antanke chèf leta deside fè menm siy sa ke tout manifestan yo ap fè? E poukisa Donald Trump pa janm ka aksepte ke nwa yo gen posiblite pou yo manifeste de manyè pasifik pou yo defann sa yo genyen kòm dwa antanke Ameriken? Pral eksplike w. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? M pap janm sispann di w mèsi paske ou toujou sipòte travay sa. Ou pa imajine kòman sa fè m plezi lè m wè oubyen lè m rankontre avèk piblikasyon yo sou Facebook lè nou pataje yo e dèfwa gen moun ki menm revoye yo ban mwen ankò. M renmen sa anpil e m trè rekonesan. Nan fen videyo a, m gon sipriz pou ou. Ann ale. Jès sa a Justin Trudeau deside fè bò kote manifestan yo, li pa inosan ditou. Paske, se yon jès ki vle di anpil bagay. Se yon jès ki vle di m pa dakò ak vyolans k ap fèt sou nwa yo. Se yon jès ki vle di ke nou pa dakò ke nwa yo ap trete kòm nenpòtreki. E tou, poukisa Ameriken nwa yo, yo pa trete tankou Ameriken? E menm lè y ap rele yo, yo met yon lòt bagay devan non yo. Afwo-Ameriken. Poukisa lè s on Ameriken ki gen desandan Ewopeyen oubyen nenpòt lòt moun ki blanch, yo pa janm met anyen devan non lè y ap pale de kategori sa a? Men Ameriken nwa yo, yo rele yo Afwo-Ameriken. S on fason ou wè diskriminasyon an kòmanse depi sou jan y ap rele yo. Yo se Ameriken natif natal, poukisa yo pa sèlman di Ameriken? Poukisa mo Afwo-Ameriken an? De tout fason, w ap konprann ke diskriminasyon ki genyen Etazini an se pa yon bagay ki egziste jodi an. Men tout peyi sa yo ki makònen ide a, ki aplodi l e yo menm tou ki prè pou manifeste, lè nou wè yon chèf gouvèneman deside li menm aplike menm jès ke manifestan yo, gon bagay ki vin nan tèt nou. Èske sa vle di mesaj la li rive ase lwen? Èske sa vle di mesaj oubyen lit Ameriken nwa sa yo y ap mennen an li prè pou l fè yon bon eko? Oubyen tou èske se yon daso politik k ap fèt sou mouvman nwa yo? S on ansanm de kesyon k ap poze, men gen kèk bagay pou n gade byen rapid pou n ka konprann kèk moun ki ansanm avèk nwa yo. Paske se pa tout lè ou nan yon lit moun ki bò kote w lan, li avè w vre. Pafwa, fòk ou trè pridan nan lit w ap mennen an. Men si nou gade byen, Justin Trudeau se youn nan nèg depi lontan ki toujou preche yon mesaj dekilib, ki toujou preche yon mesaj ki pou pèmèt tout moun patisipe, pou tout moun jwenn nan sa k ap separe a. E lè nou gade konpòteman misye pa rapò avèk imigran, li klè ke misye se youn nan nèg ki diferan pa rapò ak yon pakèt lòt chèf gouvèneman sou planèt sa. E n ap raple, Justin se chèf gouvèneman yon peyi ki fè pati de pi grand pwisans yo, ki se youn nan peyi kote yo pi byen trete moun, kote tout moun gen dwa pou yo viv tankou moun. Men sa pa anpeche Trudeau li menm di tou ke o Kanada gen anpil zak rasis, gen anpil kote yo pa trete nwa yo menm jan yo trete blan yo. E sa te fè anpil moun poze kesyon tou, poukisa an Ayiti, ki toujou ap frape lestomak kòm premye peyi nwa ki endepandan, poukisa Ayiti pa gen anyen ki di ni o nivo reprezentan leta yo, ni o nivo popilasyon an, pa gen anyen serye ki di nan kad lit k ap mennen pou nwa yo, yo gon lòt tretman prèske nan tout mond lan. Èske se paske bagay sa a pa regade Ayiti? Oubyen èske se paske Ayiti twò okipe nan regle lòt bagay ki fè pèsonn moun pa di anyen sou sa k ap pase a? Anpil moun jije ke prezidan Jovenel Moïse se youn nan nèg ki tèlman lach ki pa vle fè deklarasyon pou Donald Trump pa di ke misye kont li. Men an oken ka li pa fè sans, kòman fè pou on lit konsa ap mennen antanke nwa pou on moun pa ka kanpe antanke prezidan pou di ou menm men ki pozisyon w? Donk sa pwouve lè nou di nou endepandan an, se nan liv sa ekri. Oubyen se nan may nou sa ye. Men nan reyalite a, li totalman diferan paske nou tankou on poupe twèl, nou tankou on maryonèt, nou gen de chèf k ap di nou men kisa pou n di, men ki lè pou n ouvè bouch nou pou n pale, men ki lè pou n pa pale. E sa k biza, menm anbasad Lèzetazini ann Ayiti, yo menm yo pran pozisyon ke yo pa dakò ak move tretman ke nwa yo ap sibi. E premye prezidan nwa a, li menm, li pa ka ouvri bouch li pou l di menm yon mo sou pèn ke yo pa mete l ajenou, oubyen sou pèn ke yo pa mete l nan prizon. Sa a s on sitiyasyon ke nou panse ki revòltant. Majistra Washington nan, malgre tout menas Donald Trump ap fè, li menm li deside pentire lari an. E se yon ri ki mennen tou dwat nan Mezon Blanch avèk fraz sa a ki se Black Lives Matter, lavi dè nwa konte. Lavi nwa yo konte tou. E sa a se yon fraz ki an oken ka non sèlman pa fè apèl ak vyolans, se jis yon fraz ki pwouve ke nou menm tou nou bezwen viv, nou menm tou lavi nou konte. Se yon fraz ki jis ap mande respekte m pandan mwen menm mwen respekte w. Kite m viv pandan mwen menm m ap kite w viv. Majistra a pa pran nan presyon Donald Trump, non sèlman li pentire lari a e l chanje non plas lan, se youn nan bagay ki enteresan e ki bay mouvman sa a bokou plis de fòs, ki bay mouvman sa a bokou plis jarèt pou nwa sa yo kontinye nan lit ke y ap mennen an. Apre aksyon sa a ke mè lan fin fè a, Donald Trump pa t pran tan pou l te reyaji, pou l te kalifye majistra a denkonpetant, pou l te di majistra sa a pa konn anyen ditou, li pa konn sa l ap fè a. E li menm akize majistra a kòm moun ki pa vle trete sitwayen vil li a trè byen e li menase ke l ap voye lòt twoup ki pou mete lòd. Sa m vle w konprann nan sa, sè ke nou anfas yon prezidan ki vrèman enprevizib. Pa gen moun ki imajine ki reyaksyon misye ka gen pa rapò ak yon sitiyasyon. Pafwa, lè w panse pa rapò ak sa, li ta dwe reyaji tankou yon moun tèt dwat, men ofinal, ou remake li reyaji tankou yon moun ki sou, tankou yon moun tèt li pa nan plas li. E li toujou prè pou l itilize lafòs, li toujou prè pou l mete gwo ponyèt, pou l pran lèzam, di l ap vide bal. Donk, sa yo, yo pa fè lòt bagay ke divize yon Amerik ki deja anrasinen avèk yon pakèt pwoblèm sosyal. Se sa k fè, anpil gwo chèf mande Prezidan Donald Trump pou fèmen bouch li, pou kite moun ki konn pale pale, pou kite moun ki ka pale pale, paske chak fwa l pale, se gazolin li vide nan dife. Chak fwa l pale, se kraze li kraze plis bagay ak diskou l yo. Bon, nou rive nan fen videyo a. M te di w m gen yon sipriz pou ou. M gen yon kesyon ki byen senp pou ou ke nenpòt timoun ka reponn. M vle w reponn li e moun ki reponn li anvan an, tou kite yon nimewo telefòn pou nou ka mete yon ti rechaj, swa pou yon fanmi w ann Ayiti oubyen pou ou menm dirèkteman, men lè w reponn tou kite nimewo telefòn yo souple paske ase souvan nou pa ka rejwenn moun yo pou yo bay nimewo telefòn yo. Kesyon an se kisa? 3 fwa 5 15, 2 17, 3 20 egal konbyen? M ap repete, 3 fwa 5 15, 2 17, 3 20 egal konbyen? N ap kwaze pou lòt videyo.